Bon, salye, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konn non pa m deja, se Maestro Eugène Production, nou konnen staff Vizyonè gen yon zo feyton ki pral soti la mezanmi, pwofite abòne chanèl la pou nou ka jwenn feyton an ki se L'amour et blessure. N ap tann tout moun nèt mezanmi, motive, motive paske staff la pral met bagay pou nou. Se ti zòn sa pa mal non mesye. Monchè, la bon pou moun chita. Ah, m poze bouda m la papa, chache espas pa nou papa. Mwen trankil la papa. Se la papa mwen menm frè. Yo pa m mete m nan mitan mwen menm. Kòm se mwen ki pi piti. Ah monchè, pa fè sa. Banm sekirite non, banm sekirite. Mesye, pandan w ap pale a men, nou pa fin pale bagay n ap pale a non men. Kisa ki la? Lè m te poze w kesyon anvan, m te di w konsa, ant isi avèk Ayiti, ki kote w pi alèz la menm? Kisa w panse menn? Bon, pou byen di w, an tèm sekirite, m plis alèz la. Men pou travay yo isi a, Bagay yo di anpil, bil pou peye, kay, a. Sa w panse ou menm menm? Monchè, bagay isi yo pa fasil menm non frè. Sa k rèd la, ou gen dlo pou w peye. Tout bil, alò e pa dlo sèlman, bil pou w peye. Monchè, gen yon travay nan CEAZ la. Lè w al nan travay nan CEAZ la baz mwen, yo gen yon kari pou yo ba ou, ou leve kari an konsa. Lè w leve kari lan baz la, bagay la reponn ou nan de boul ou. Ki de boul sa baz? Ah monchè, bay vag monchè. Non monchè, ki de boul? Fò di m de boul sa, ki boul yo? Pale, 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 men, pale, men, pale. Ah monchè, w ap pale avè m men, fò w ka eksplike m kòman bagay yo ye men, m pa renmen sa non men. M ta renmen viv wi. Monchè, si w anvi viv nou mèt ale, men mwen menm. E jan w di bagay la wi. Monchè, mye vo m te ret Ayiti papa. Ah, jan m wè la pito tounen paske w ap mal fonksyone anpil wi papa. Jan m wè nèg yo ap kouri la. Yo, mye vo ou nan plas mwen pou w wè bagay sa. Sa m pral fè ladann? M ap swiv. Bon boul grenn ou prèske pèdi boul grenn ou mwen nan plas mwen. Sa m pral met ladann? E sa k fè n ap ri m nan? Non monchè pa fè sa monchè, monchè papa oh. Pa konsa papa. Gade yon pwoblèm mesye. Monchè papa ret nan bagay ou poukò frè m pa ladann avè w papa. Mwen menm. Misye ras, misye ras baby love. Ye, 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 sa gen la Joe. Nou nan baz a lontan la, papa. Ricky. Baby. Baby, kot plas li? Mwen ap tann mwen nou pa kite plas li. Ah, sa gen la baz, sa n ap pale la konsa. Ah, e pa nou poze nou menm, sa gen konba yo menm. Konba yo menm. Ou konn bay yo deja, al travay men, epi tou antre lakay tou sa men. E sa l ye. Epi bay ti baby a love men. Baby a love. Baby, baby sa. Oh, ah, mesi. Nou konn baby a deja monchè. Ti sè legliz la baz. Ti sè legliz. Bon, ti sè legliz epi l ap pede mande w kòb sa yo chak jou ou gon kòb pou bay. Non, baz. Ou konnen lè w gen mennaj baz. Fòk ou depanse men. Imajine w fanm nan bezwen fè shopping men. Kòman l ap fè fè shopping? Ou bo l deja? Non. Ah monchè, pa non, reponn mwen. Non, bay sa bagay pèsonèl. Bay sa bagay pèsonèl. Non monchè, pa fè sa monchè. Sa e bagay pèsonèl. Non, mesye, pa fè sa, mesye. Nou pa ka monte sou sali m non, mesye. Chak nèg gen sali yo. Ah monchè, monchè, se pa sa monchè. M ka konprann chak nèg gen sali yo, men imajine w, lè w pote kòb yo ba li konsa, menm yon ti bo fò fi a te ka fè pou ou, papa. Non, sa k di m pa bo, sa k di m pa bo. Baby, imajine w, w ap travay di nan CH la, jan m wè Benz ap leve yon bann kay, l ap di m hi. Boul misye ap sonnen men. Epi ou tout kòb sa yo men, de mwen travay fanm nan nik rele w, pot kòb ba li. Menm yon ti bo. Non monchè, e fanm mwen. Se levanjil. E fanm mwen. Sa fè m konprann la. Nèg yo di m fanm nan dou se apre maryaj baz. Se apre maryaj. Ou konnen lè moun nan legliz baz. Non, men te la menn, fò m fè yon jan wi. M gen lontan m pa tande mawozo k rele pou baby a menn. Move timoun wi. Lè m bezwen lajan m sonje ti mawozo sa. Epi tou depi m di l m razè, l ap ban m kòb. E ti sè legliz li konnen m ye. Manje kòb yo pa se sa m pa konnen. Ban m sone. Bon, rele sou WhatsApp. M razè menn. Sè levanjil la. Bebe a, bebe a papa. Mwen mete donè. Mawozo. Alo cheri. Alo, kòman w ye? M anfòm wi bebe, ou menm? Anfòm, lan mwen pa janm tande w. Ou lage m ou ban m vag? Ah bebe, m ba w vag. Kòman m ba w vag la? Paske m pa janm wè w. Ah cheri, m la, m poze bebe. Jan w lage m nan, m trankil mwen. Epi m pa gen anpil tan non, ban m di w, bezwen m bezwen m ka di w yon bagay. M bezwen vrèman ijan. Ou pa ka di m sa w ap di m nan nan telefòn cheri? M pa twò lwen non, m nan plas la kote nou fè fèt mache a, m pa konnen si lap deranje m ta vini, paske m bezwen ti kòb. Ou pa di m anyen non. Pou ti kòb lan, èske w ap ka pote l pou mwen sou pak la paske m vrèman bezwen yon ti lajan ijan la. Kòb cheri, e te kwè avanyè m ba w kòb bebe. Ki vwayaj sa? Ou pa konnen m bezwen kòb cheri chak jou pou m bezwen bèl paske ou di ou bezwen fanm bèl epi ou pa vle depanse. Ki bagay sa? Anben di m non ou pa genyen oubyen pou m ka al lakay mwen? Ebyen ok. Ti pak lan, w ap vini an? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ou genlè mawozo pou pote yon kòb li avan l te ba w yon kòb. Epi yo bezwen kòb, e bon mwen. Mesye, sa m t ap di nou mesye. Gade. Kòb kay la, lè l prepare la, kòb kay la. Poze nou mesye. Mesye, m p ap prete w kòb mwa sa non baz pou peye kay. Madanm mwen mesye. M di w m p ap prete w kòb pou m peye kay. An fon bo, an fon bo pou madanm. Se legliz ak madanm ou. M ap vini Se legliz ak madanm ou. Al gaspiye bil la non baz. Boul yo gen, w ap pèdi boul yo, boul yo gen, boul yo gen, frè m. Ale non frè m. Ben gad sa m ka fè patnè. Degage w frè m. Wè non baby sa yo ba ou a, yo mal ba ou l. Yo mal ba ou non baby sa. Baby sa mawozo. Baby kisa l ye la? Pa misye non demwazèl papa. Non demwazèl li menm. Yo, wè, fanm sa p ap kite misye ak anyen. Gad machel, gad machel li prale gade. Wè men. Se pa, se. Ou wè m pa vle wè misye ankò baz. Se si ap bay fanm nan kòb li nan Kite l ale papa. E lè kwadèboukè. Non, pa di sa, kwadèboukè. Misye ap koupe l. Oh men, toujou menm, nou menm non. Dat sa. Kot sa mete m kanpe la? Ki koze sa? Oh! Dat ou mete m kanpe la? Sa k ap fèt bebe? Oh! Ah bebe. Oh! Sa w ap fè m la cheri? Machè, ou konn bagay yo ou bezwen ban m sou tèt bouch? Ah bebe. Non. Ou konn bagay yo deja, ou konn tout prensip yo deja, nou chita nou pale. Ah chéri, sa w ap fè m konsa bebe? Non cheri, aprè maryaj. Bon pou dat nou ansanm cheri. Wi, m konnen. Anben ban m yon ti kalen, silvouplè. Ou santi bon bebe. Ah bebe, ou konnen cheri, ou menm tou bebe, ou anfòm, ou santi bon cheri. Mèsi bebe. Oh la la. Men ou konnen aprè maryaj cheri, pa gen. Anben ok cheri, pa twò prese. Pa gen pwoblèm. Cheri, m pa, ou konnen, veye m veye paran m la m sòti wi. Se vre cheri. Anben m pot bagay la pou ou bebe. Oh, mèsi. M konn sa, m konn ou renmen madanm ou. Bebe, fò m di w sa cheri, yon gwo sakrifis m sot fè pou ou sa la cheri. Se vre. Nan kòb kay mwen cheri, m sot pran kòb sa bebe. M konn sa, m konn sa. Gwo sakrifis wi cheri. Lè nou marye w ap jwi, w ap jwi tout bagay, ni anwo ni anba, w ap jwi. M konn m di w ap jwi, sa w gen la. Depans aprè pou jwi. Oh mèsi, mèsi be. Pou tout sa m renmen w lan wi. Bebe, fò panse mwen pou vin lakay la cheri. Bon, kwè depi w ap ban m yon ti kòb ou toujou ap gate san m. Talè m ba ou. Fò vin lakay la cheri. Si m pa t bezwen m t ap remèt ou l wi. Bebe, fò vin lakay la. Aprè maryaj. Pale avè m non cheri. Aprè maryaj cheri, aprè maryaj. Pa egzajere bagay yo. Aprè maryaj. Oh cheri ou fin ban m yon kòb. Bebe, kòb yo te ansanm, m pa vle pou m te ba w tout kòb kay la cheri. Ou t ap fè erè sa? M ba ou l men m konnen w p ap fè erè sa. Banm gade mwen cheri. Nou pran blòdè pou makak, e pa vre? Kòman sa? Nou pran blòdè pou makak. Bon di aprè maryaj, enben aprè maryaj m a ba w kòb tande bebe. Ou nan nan baz ou ye. Aprè maryaj m a ba w kòb. Makak, enben aprè maryaj m a ba w kòb tande bebe. Kyèt mesi, kijan m ka fè peye perik sa m fin achte byen chè a? Mawozo a blom menn, kyèt menn. Ah!